A pastè, e chita m te chita. Ou te chita, bon, ou chita, ou chita sou e pou di m lakay mwen an? E chita ou te chita? A chita m te chita, pastè. Non, men kòman chita, men sa w vin fè la? M te vin wè Rose. Ou vin wè l epi ou chita, chita sou ou, lakay mwen an? Ou konnen se yon pastè m ye? Pastè, sa k ap fèt la? Sa mwen nèg ye la? Sa k ap pase la? Bon, aprè nan diskisyon, sa k pase la menm? Pastè, sa k pase menn? Kòman ou fè parèt la epi ou fèk antre menn? Nan misyon w te ye? M apèn antre nan misyon la. Epi m tande w ap pale byen fò. Sa k pase? Saj, sitiyasyon sa a, li ka fè m pèdi gras mwen. Sa k pase menm, pastè? Mwen menm, mwen pa pral pran l pou m fè l fè yon diskisyon nan moman an, paske se priye m sot priye, m sot evanjelize. Monchè, James, dosye sa a, m tande l lontan. Men pou m vin jwenn James lakay mwen. Pastè w tonbe daplon. Pandan m nan misyon, sa vle di gen anpil bagay ki fèt dèyè m. Ou tonbe daplon. Gade yo pou wè, analize misye pou wè. Plimen l t ap plimen pitit fi w la la. Bon. Sa l t ap fè? Plimen l t ap plimen w. Kòman w fè yon gason pa ka kanpe dwat? Fèb li fèb. Gad ti jo ou menm, ti jo pich pich menn. Ti jo pich pich, sakaje l t ap sakaje w la. Enben, ou pa fout gen respè pou moun. Si w bezwen kraze pitit moun nan, ou pral nan raje avè l. Kòm bò isi a nan Kasik pa gen otèl. Fann nan kann nan avè l, jous fann nan bannann nan. Non, misye ap pran responsablite l. Mwen menm m pa pral antre nan diskisyon la pou m pèdi gras mwen, paske Bondye gentan fè yon pakèt bagay mwen pandan m nan misyon. E pa sa, e pa dosye sa. E pa dosye sa k ap vin fè m pèdi gras mwen la. Kale figi w non ou menm. Ou wè koukouj la wi. Ou wè koukouj. Monchè frè m, ou konn sa k genyen. Dayè, depi nan misyon m gentan gen nouvèl, manman w kite Kasik. Ou menm w ap asime responsablite w, w ap pran fi w. Ou pa vòlè, gad pastè nan je, plimen w t ap plimen. Ok? E vòlè k Non, w ap asime responsablite w, w ap pran fi w. Paske depi m vin jwenn ou ansanm avè l la, m pa konn lòt moun ankò. Fanm ou nan men w, e sa w t ap tann wi. Mèsi. Ok? Fanm ou nan men w. Mèsi. Mèsi, papa. Fanm ou nan men w kounye a wi. Pastè w dakò? Non, bon, nan ka sa m oblije dakò, misye tou gen fi l nan men l. Oh, sa k pase la? Anben nou te pi prese pase m? Yo poko fini. Yo poko fini. Ou wè se plimen yo t ap plimen vre. Yo poko fini. Oh, oh. Pèlen gen t ap vole sou lòt la ankò. Len ap mare pran lòt la ankò. Enben se tann nou t ap tann mwen di nou sa? Papa, se kontan m kontan wi. Non men kontan, kontan, se pa konsa l ye non. Lè m di misye non saj nou poko ka fini konsa. Se prezans ou, tande, m pa gen okenn fanmi misye la. On konsèy m ap ba w. Fè l fè tès gwosès tande, paske ou ka fè yo sote la. Sa misye ap di la? Fè l fè tès gwosès. Fè l fè tès gwosès. Foure bouch ou nan sa k gade w tande w menm. Sa sa? Eben James. N ap wè. Ok, ok sa. Se ton plezi. Fè l fè tès gwosès wi. James. Paske jan m ap gade misye la, dès aprézan, mwen menm nan Kasik, m pa rekonèt okenn moun ki gen relasyon avèk Rose ke ou menm, paske m vin bare w la, ansanm avè l lakay mwen. Mwen menm, mwen pa ka fè diskisyon la nan moman an, paske m sot nan misyon, m pa vle pèdi gras mwen. M pa konnen, kenpòt moun ou gen lakay ou ki disponib, ou pral mennen yo vin kote m la a pou nou klarifye lè choz de fason aske ou menm avèk Rose nou konnen bagay yo ofisyèl. Ok? Mèsi. Mèsi. Men m kite nou la wi. Enben pa gen pwoblèm, m ap tann, m ap tann paran w wi. Ok pastè. Byen ke yo di m manman w pa nan kanton an ankò. Mèsi wi. M pa fè w kado anyen non James. Ok pastè. James n ap wè. Papa. Papa. Ah, mwen te manke m anpil. M te manke w epi w ap fè dezòd dèyè m. Pa vre? Ou pa fòm wi papa, se lanmou an ki fè sa. Se lanmou an ki fè sa. Bagay sa m tande l anpil wi. Ou konn sa fè m vin aksepte l la kounya la? Non sèlman m sot nan misyon. M pa vle kite dèyè m lè m ap gen pou m deplase, deplase. Pou twòp dezòd ap fèt dèyè m. Pou moun ap voye monte. Kounya mwen menm m ap eseye ofisyalize bagay la. De fason aske pou tout moun ka konnen ke nou ansanm. Men. Se pa pou n ap fè dezòd san ke nou poko marye. Paske Lesentespri pa vle sa. Ok Rose? Wi papa. Mèsi bokou. M ap esplike w tout sa m te fè. Nou pa gen pwoblèm. Wi papa. Sa k gen ankò? Poukisa ou wè m sou wout mwen ap kanpe m? Sa w gen ankò? Sa w gen m pa ka kanpe w la sè? Non, ou konnen bagay sa m pa ladan l. Ou wè jodi an la m tou pa sou sanm. Ou wè nenpòt jan w vini m ap sote w paske m pa gen, ou wè tèt mwen la m pa genyen l. M pa nan bagay vire tounen tripotay tripotay m pa nan bagay sa avèw. M chanje wi sè Nadine, m pa vin baw tripotay non. Sa w vin ban mwen? E di m vin di w la ke m chanje, toutan nou nan kont, toutan pale anpil, pale anpil, m vle tout bagay sa yo fini. Ah m ta swete w chanje ebyen m ap tande w kounya. M ta vle tout bagay sa yo fini, ou konprann, m ta swete ke lè m kwaze avè w, w pa bezwen ap gentan mare min ou. Men m pa renmen bagay dayè kwè kounya fè moun nan kasik pa enterese m. M chanje pitit. Ah m beni, l t ap bon pou ou wi, l t ap bon pou ou anpil paske bagay sa pa t bon non. Afè bay fè mache fè tripotay sou moun zen toutan zen zen al bat pran. Anben m chanje sa pitit, m chanje sa. Bon m di w, m pa tripotay non, men kanmenm pitit fò m di w sa. M tann yon rimè la men se pa, jan m wè a e pa rimè, m pa ka di rimè paske se sur ke pastè a lakay li a. Sa w di m? Wi, pastè a fini pitit. Pastè, ou di m. Oh, e pa tripotay m ap ba ou non. Men sèlman m di w m chanje m pa nan tripotay men sa sèlman m di w m tande sa. Ki moun ki di w sa? Ah, m tande m tande sa. N a gentan pale, n a gentan pale. Li lakay li a. Ban m al pase pase. Ale vit. Jan m ap Non, al chanje w men, tande al chanje w mete. Non, m p ap chanje m konsa, m p ap gen tan pou m chanje m ap vini pral. Chanje kilòt ou. Ale, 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 ale. Sè Lili kòman w ye cheri? M anfòm wi ti Ou pa byen mal? Sa k pase menm? Apa m la e ou menm? Mwen la wi, Pitit, a ou konnen. Sa w konnen m gen pou di w la? Kounye a la w ap sispann mache envite moun nan kwazad pou 100 goud tande. Pase pastè w la vini. Pastè w la tèlman vini, li vini ak yon tout van nan kasik la ki enpeche moun pale. Manti w ap fè? Van an tèlman fò, li enpeche m pale nan telefòn mwen. Mwen m panse Lesentespri ki te leve pastè a wi. Pastè a tounen. Pastè a tounen, w ap sispann fè kòb sou moun. W ap M t ap fè kòb sou moun, m pa t menm vin nan kwazad la menm. Chak tan kwazad 100 goud, 100 goud, 100 goud, 100 goud nan mouda moun. Ou p ap fè lajan ankò. Ou gen pou wè manti w ap bay ou menm. Tèlman bouch ou pa ret atè. Ou menm. Ah, m chanje wi pitit. Bay bouch mwen, non m pa twò ta ankò non. Ebyen kounye a legliz rete pou vini. M pa twò ta ankò, menm lè w wè m di w pastè a vini, e pa tripotay. Non, sa pa tripotay. Depi w di m mwen kwè w. Kounye a ou p ap fè 100 goud sou moun ankò. M p ap fè 100 goud. Ah, sa, bon, èske w te bay 100 goud la? Kote w t ap jwenn mwen? M bay pitit m bay manje. M pa gen anyen m fè. 100 goud ou pa bay timoun nan manje? M pa gen anyen m fè. Ah, ti fanm nan. Bon, ou konn bezwen w do, ok, bon 100 goud pa ka fè timoun manje, poukisa w t ap mache mande moun li la? M pa t mande moun 100 goud la pou tèt mwen ti fanm. Ou sa w pa ka konprann nan la? Poukisa w te mande li? Ah, gaz la ou t ap met nan dèlko a. Sa vle di m pa fè bagay gaz nan dèlko, sa ou menm avèk sè w moun legliz ou avèk sè Nadine ki ka konnen. Sèlman m chanje, m pa nan tripotay ankò, m jis di w konsa. Pa manyen men mwen. Ou nan kòche kabrit? M jis di w konsa, mwen jis di w konsa, pastè w la vini. Ah, ti fanm ou lougawou. Sispann mache fè, ti fanm. Fè kèt sou, sou. Ou di w kite fè tripotay. Genlè nan lougawou antre. Sa t nou gen grif ti fanm. Ou pa abitye, moun wè. Bondye pa di nou menm lè n ap sèvi l pou nou ret menm jan a ti granmoun non. Men grif ou pa ta ka long konsa. Bon, Bondye pa di sa non. E sa k fè menm yon ti baz ou pa pase nan zon ou kite ou gen zon a tout chè sa ou ladan. Mezanmi ti fanm. Bon, e Bondye k di sa? Pa rale sou kò w. Ou genlè konn kale kò w ya menm wi. Pou tounen ti granmoun. E vre? Enben cheri nou fè kara. M pa tripotay ankò men cheri. M ap kite tripotay. Dayè tou m pa tripotay. E nou te bay anba nou pou n wè. Sa m ap di konsa? M ap di m tripotay. M pap, afè moun pap enterese m ankò. Pitou cheri, ret fè ti granmoun ou, pa veye zong mwen, paske m pa ta ka fè menm jan avè nou, oke. Wi. Wi. Se kiyès? Sè Nadine. Oh, Sè Nadine. Pastè! Kòman w ye? Kòman w ye, sè Nadège? M anfòm. Sa k pase menm? Pastè, m pa janm wè te konsa w disparèt, m pa disparèt, sè Nadège. N ap preche levanjil nan misyon nou ye, nan misyon nou ye, sè Nadège, ok. Nou pa gen pwoblèm, sè Nadège, nan misyon nou ye. N ap preche levanjil. Oh, kòman w te vle m chanje, Nadine? Dat m pa wè w. Oh, chita non, sè Nadine. Non, ou mèt chita, chita, sè Nadine. Non, li pa yon pwoblèm, fò w ta toujou anvi wè m. Ou pa anvi chita. Non, ou lakay mwen ou vini, sè Nadine. Se ou pou chita. Non, sè Nadine, se lakay mwen ou vini, se ou pou chita. M te anvi wè w wi, pas. Mwen m te anvi wè w tou. Okontrè, pandan m nan misyon, m panse avè w, m panse avè w, m reve w, sè Nadine. Chita non, sè Nadine. Chita, m chita. Kòman misyon an menm pase la menm? Tout bagay trè byen gras a Dye. M priye pou nou, m priye pou Kasi. E m tande gen anpil chanjman ki fèt nan Kasi. M pa ka chita, m pa ka chita. Sa k pase ou pa ka chita? Pase fò m kanpe pou m pale avè w, pas. Men, ou pa sonje m ditou, pas. Kòman m ta fè pa sonje w la? Ou pa janm ban m Tande, lapriyè pa ban m tan pou bagay sa yo. Tèlman m ap priye, paske m bezwen yon chanjman pou Kasi. E kòmanse gen chanjman. Kòmanse gen chanjman. Sa w pote pou mwen? M pote anpil bagay pou ou, sè Nadine. M pote anpil bagay pou ou, ou mèt tann, pa fè prese paske ou fèk vini. Sa w pote pou mwen an, ban mwen. Paske mwen m tèlman anvi sa la, mwen menm gade mwen, gade sa. Poukisa sè Nadine se sou mwen sèlman ou vle rete sèlman sè Nadine? Sè Nadine, pa fè sa konsa sè Nadine. Nou pa ka, m konnen ou anvi wè m, se vre mwen menm anvi wè w. Pa repouse w sè Nadine, pa repouse w. Okontrè. Chita sè Nadine, chita. M pap chita, m pap chita. Non men se lakay mwen. Ou pa kab repouse m, ou bezwen m chita, poukisa? M pa repouse w non. Non, non, non. Non, eben ok, bon m pran lòt chèz pou nou chita ansanm sè Nadine. Chita sè Nadine, ou mèt chita, m ap chita tou, pa gen pwoblèm. Bonjou sè Nadine, relax. Sa k gen menm? Pale m, pale m, kisa k gen de nouvo? Sa k gen de nouvo? M anvi wè w chak jou, gade m ap kriye maten, midi, swa, gade m san somèy. W ap kriye? Pandan w ap kriye, mwen menm m ap priye. Pa gen moun ki konn kote w pase non. Tande, travay levanjil, ou konn kòman l ye? Se yon moman w la, yon moman ou yon lòt kote pou w ap bay pawòl la. Paske si ou pa bay pawòl la, se wòch la ki pral touye w. Non, non, sè Nadine, non, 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 non. Ou konnen m fèk vini, w ap fè m pèdi gras mwen, sè Nadine. Chan pastè, ki sa e pa yo pèdi gras sa w ap pale a? Sè Nadine, nou pa ka fè bagay yo konsa. Non, e pa anyen li ye pa. Se yon moun ka chita. Non, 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 sè Nadine, non, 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 non. Nou pa ka fè bagay yo konsa, sè Nadine. W ap fè m pèdi gras. Pou jan m santi m beni la. Gade, jan moun Kasik pale anpil, si y ap pase pou yo wè w chita sou mwen konsa, sè Nadine. M ka chita sou ou. Mesye, wè, mesye, nou pa vin anmède m la non, mesye. Ki bò sot sa menm sa, frè? Ah, nou ap pale avè w, eseye tande nou, monchè. Tale, tale. N ap pale avè w, monchè, menn. Jan m di nou pa vin anmède m la, mesye. Non, James. Sa n gen? Monchè, pa rapò a sa k pase yo, e nou dakò chanje vi nou. Nou konnen nou fè anpil bagay ki pa bon, men yo pale avèk nou, epi tou nou deside tou pou nou pral pran Bondye a kòm temwen nou. Nou vin mande w eskiz pou tout sa nou fè w yo, pou tout manti nou fè sou ou yo, avèk Woz yo. Paske se nou ki te konn ap envante pawòl nou, se pa t James ki te konn di nou anyen. Men nou vin mande eskiz pou sa k pase yo. Kleren nou te konn nan tèt nou. Nou pa p bwè kleren ankò. Epi tou, nou dakò? Devan papa li. Non monchè, wè. Fizik nou anfòm. Fizik nou anfòm, wi. Nou sou, bon, mwen m pa. E, manman m pa la, m te ka di e manje nou sot pase nou wè ka pa gen manje la. Nou serye. Sa n gen. Antouka, apati de jodi an, nou pa gen dwa janm anmègde kikeseswa ankò. Ditou pa. Antouka mesye, si se bagay, si nou serye, m ta byen kontan. Mèsi. M ta byen kontan. Pa gen pwoblèm baz. Mèsi anpil men. Nou santi ke nou fè anpil mal, anpil tò. Nou panse ke sa p ap janm pwodui ankò. Ok? Swete nou serye mesye. Ke Bondye ret ansanm avè w. Ebyen ok mesye. Pa gen pwoblèm non. Ok, ok James. Ok mèsi. Dakò tande. Bon, si nèg, bon, si nèg sa yo chanje, sa t ap chanje. Oh! Se pa vre. James pa pase. James, e mwen pou ta di w jan m te santi m. Non, Sandra di m tande, fòk nou tande. Mwen menm se sa m anvi. Bon, mwen fèk vini la a. M fon pakèt tan m ap soufri. Bon, m pa ka ba w manti, Sènadin. Mwen menm, mwen gen ti pressure pou ou tou. Men nou pa ka fè bagay yo pou n pran desizyon pou kont nou. Fòk nou tann Bondye. Tande, tande, Sènadin, m pa ka ba w prèv. Kite m dòmi, m sot nan misyon. Pa kite m pèdi gras mwen. Kite m dòmi. Sènadin, Bondye ap revele m kisa pou m fè. Bondye ap revele m kisa pou m fè, Sènadin. Oke? Ou vle m tann ou? Ou mèt tann mwen. Oh, Sènadin! M ap tann. Malè pase m ap tann. Depi ou pa di m tann ou, m ap tann ou. Bon li fè bagay ki kont Bondye la. Men kanmenm map mande Bondye padon map priye. Si Bondye vle ma avanse men sil pa vle ma fè bak la se pou Bondye map priye. Antouka cheri, ann pa etènize nou sou sa, nou fin jere lanmou nou, ann jere fidelite nou kounya. Nou lib! Wi. An pasan, mwen anvi Rose. Aww, cheri. Sa w gen la? Pa bliye, aprè le maryaj. M gon kondisyon. M ka fè yon bagay ki pi senp. M ap fè yon ti kouri. M fè yon kouri dèyè. Depi w kenbe m, m ap fè yon bizou. Ou dakò? Wi. Talè wi, depi w wè m travèse m kite la, w ap vin jwenn mwen. Èske w tande? Ok. Talè, pa triche non, m pa renmen sa non. Non. Pa triche. Men fò w fè atansyon tou paske la gen dlo, bagay pou pa tonbe. Ok.